Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo an. Jodi an mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, se pa ni dekore, ni clean, ni ranje. Jodi an, se repons mwen vini avèk pou kesyon nou yo. Paske gen moun ki poze m menm kesyon nan nenpòt 3 videyo, 4 videyo, m jwenn menm moun yo, menm kesyon an. Mwen deside pou m fè yon ti kout videyo pou m ka reponn nou. Ou menm ki te poze yon kesyon, pran tan pou w koute repons yo, byen petèt kesyon lan, repons pa w la gen dwa pa avan, li gen dwa aprè. So gade videyo an. Ok? Pou moun ki mande, kòman lakay mwen fè rete clean? M gen timoun. Wi, mwen gen timoun, depi nan premye videyo m nan, mwen te di nou, wi, mwen gen yon pitit gason. Ok? Men lè w gen timoun pa vle di kay ou pa ka rete clean, paske timoun nan l ap grandi, l ap konprann ke li sipoze kite kay li pwòp. Lè timoun nan pi piti, li gen dwa pa konprann sa, li gen dwa manje, li lage bagay atè, men lè timoun nan ap grandi, sa li wè ou fè, se li menm l ap pran. Ok? Nòmalman, pitit mwen an, li pa ban m twò gwo pwoblèm nan sal kay. Dèfwa, kay la konn sal. M ap vini avèk yon videyo kote kay la tèt chaje, tèt anba, men fò m ta fè 3 oubyen 4 jou, oubyen yon semèn, mwen pa janm manyen anyen ladan l, epi pou l ka fè mès. Men, p ap gen mès vrèman. P ap gen mès vrèman, paske si l fin manje yon bagay, li konnen fò l al jete l nan fatra. Si li fin bwè yon bagay, li konnen fò l al jete l nan fatra. Mwen menm, si m fin fè sa tou, m pa ka lage l atè an. Ou konprann? So, m ap vini avèk yon videyo kote m ap clean tout kay lan, kijan sa ye. Ann pase touswit a repons yo. Tab salamanje mwen, se sèl li menm mwen genyen. Gen kay ki genyen 2. Mwen menm, m gen yon sèl. Lè mwen pral ba pitit mwen manje, kisa m fè? Mwen pran yon blankèt, mwen kouvri chèz li pral manje a. Mwen kouvri l, li tonbe sou kapèt lan. Epi li monte, li chita. Nenpòt mès li fè, l ap sal blankèt la, li p ap sal, li p ap sal kapèt lan. Li p ap sal chèz lan. Nou konprann? Se konsa. Se sèl li menm nou gen, se la nou manje tou. Se la nou manje, nou pa gen lòt kote pou nou manje. Lè li fin manje, li konnen si veso an fini avèk tout sa li t ap manje an, li pral mete l nan senk lan. Si veso an pa fini, l ap kite l sou tab lan, mwen menm m ap pran le swen pou m retire l, si l pa fini. Li pa ka konnen èske m ap jete l, èske m p ap jete l, li kite l sou tab lan. Se mwen menm ki pou clean li. Men depi l fin manje, mwen pran blankèt la, mwen retire l, mwen souke l. Ou, si l sal, si gen bagay ki tonbe sou li, chokola oubyen yon lòt bagay, m pran l, m lave l. Salon an, se sèl li menm mwen genyen. Se sèl li menm mwen genyen. Gen kay ki gen 2 espas pou fè salon. Se sèl li menm m genyen, se ladan l nou gade televizyon, se ladan l nou fè tout afè nou. So, lè nou pral chita, mwen pran zorye yo, mwen retire yo, mwen mete akote. M chita, nou gade televizyon, dèfwa nou konn kouche sou li, ou konprann? So, lè nou fin fè sa nou t ap fè an, se te nan salon an nou te chita, kisa nou fè? Nou pran zorye yo, nou mete nan plas yo, epi, si nou te manje popcorn, nou te manje lòt bagay, nou gade èske li pa t tonbe atè an, nou clean li menm moman an. Si nou pa clean li menm moman an, se dan la sware, kisa nou fè? An demen maten nou leve, nou clean. Nou remete tout bagay nan plas yo. Mwen pa gen yon timoun k ap pran bagay voye lòt bò, voye agoch, voye adwat. Kay mwen toujou rete ranje chak jou. Li pa janm gaye salon m, li pa janm fè mès nan salon m, li pa janm ban m twò gwo pwoblèm. Salamanje a oke, manje ka tonbe, yon bagay li ka manje ka tonbe, li ka bwè yon bagay li tonbe. Men salon an, li konnen pou l chita nan salon an gade TV, epi si l p ap gade TV ankò, li kite salon an. Wi, kòm nou konnen kabann, kabann se pou kouche. Se sou li nou kouche. lè swa, lè nou pral dòmi, kisa m fè? M pran zorye yo, mwen gen yon bench anndan, mwen mete zorye yo sou bench lan. Dra kabann nan te kouvri avè l lan, se pa avè l mwen kouvri. Mwen avanse dra a, mwen kouche sou dra a ki sou kabann nan. Nou k ap wè, m toujou, depi m pral ranje kabann, m toujou gen yon dra nèf mwen itilize paske se sou yo nou kouche. So, yo gen dwa toujou sal. Men dra mwen kouvri, tankou wè lenn mwen kouvri kabann nan oubyen dra mwen kouvri kabann nan, nou pa kouvri avèk yo. Nou kouvri avèk yon lòt. Sa vle di, depi se lè pou n al dòmi, kisa m fè? Mwen pran zorye yo ki te dekore a, ki te ranje a, mwen pran kabare ki te sou kabann nan, mwen pran l, mwen mete l sou yon ti tab, epi mwen pran zorye yo, mwen mete l sou bench mwen gen anndan an. Mwen toujou gen yon bench, menm si w wè m chanje, m chanje, w ap toujou wè m gen yon kote, paske se sou yo mwen mete zorye yo, epi mwen pran dra, mwen pliye l, epi nou monte kabann nan nou kouche. Gen de zorye nou toujou kouche sou yo, men gen de nou jis kite yo pou dekorasyon. Nan 4 zorye yo, nou kouche sou 2, nou kite 2 pou dekorasyon. Sa vle di, mwen toujou mete tout zorye mwen akote. Zorye nou toujou kouche sou yo an, dèfwa ou konn rive yon moman yo vin desann, kisa m fè? Mwen jete yo, mwen chanje yo, mwen achte lòt. Paske se sou 2 nou dòmi. Pou chanm nan, se konsa. Chak swa, deranje, chak maten nou leve, nou pran, nou ranje. Premye bagay mwen fè avan m ale nan douch, se ranje m ranje kabann mwen. Mwen ranje kabann mwen, epi m al nan douch. Paske lè m sot nan douch, se manje m pral chèche pou m manje. Epi nou gen dwa rete nan salon an, nou gen dwa tounen nan chanm nan, menm si nou tounen nan chanm nan, pitit gason m nan, mwen gen yon bench anndan, li toujou kouche sou li pou l gade tablèt li, pou l gade nenpòt bagay. Konsa tou, m konn fin ranje kabann nan, m bezwen kouche, m fè menm bagay lan. M pran tout bagay mwen pliye yo, epi m monte kabann nan mwen kouche. Sa vle di, nou pa fè salte nan kabann nan vrèman, pou ta va di konsa ke kabann blan an pwal sal. Kisa m fè? Mwen toujou pran bagay mwen netwaye, paske w konnen gen pousyè, mwen toujou netwaye l, epi se konsa, pa gen anyen ki chanje, lè kòmsi w kenbe kay ou clean, timoun nan pwal sal li vrèman, paske timoun nan gen sa pou l fè, sa pou l pa fè. Depi l ap grandi, li deja wè kisa pou l fè, kisa pou l pa fè, e ou menm tou w ap di men kisa w vle l fè, men kisa pou pa vle l fè. Lè gen fredi, li jwe andedan. Li gen machin li, li gen tout afè l, li jwe andedan, mwen ba l aksè pou l jwe andedan. Li konnen lè l fin jwe ki kote pou l mete tout jwèt yo pou l rasanble yo. Li p ap kite yo nan mitan kay lan. Lè pa gen fredi, mwen fè l al jwe deyò, li gen kote pou l al jwe nan galeri, l al jwe deyò, epi se konsa. Sa vle di timoun nan gen lè pou l jwe, lè pou l pa jwe, lè pou l gade televizyon, lè pou l pa gade televizyon, lè pou l manje, lè pou l fè tout bagay. Men gen moun ki pa konnen sa, gen moun ki pa konprann sa, si yo kay yo clean, yo pa aksepte timoun nan antre al chita nan salon yo, yo pa aksepte timoun nan monte salamanje, yo pa aksepte timoun nan fè, yo mete timoun nan nan lanbara, sof timoun nan rete nan chanm ni, men timoun nan pa vin nan salon nou. Gen moun ki konsa, mwen menm m pa konsa, paske tou sa nou genyen, se pou nou itilize. So mwen menm m itilize tout sa m gen lakay mwen. M ka fin ranje kabann mwen byen bèl la, m fè yon videyo, m monte m kouche sou li. Men, m pa prive timoun nan de anyen m genyen. Epi si li kraze yon bagay, m pa gen anyen pou m fè nan sa. Paske bagay la mwen t achte l. M ka toujou reachte l. Menm si m pa jwenn menm bagay la ankò, so m ap ka achte l. So, m kwè pandan 1 an, m kwè li kraze 2 afè m deja. M pa konn kòman l te kraze yo, m pa konn si se yon aksidan, men li kraze 2 bagay mwen deja pandan 1 an. So li pa janm kraze afè m, ban m pwoblèm, li pa ban m tèlman pwoblèm. M pa konnen gen moun ki gen dwa gen pwoblèm avèk timoun yo, lè yo fin clean, yo sal, lè yo fin clean, yo sal. Mwen menm pa m nan pa konsa. Se sa k fè kay mwen rete pwòp, rete clean. M pa konn si m reponn tout kesyon yo, paske m sonje gen moun ki te poze m pou kabann, sa k fè kabann mwen rete pwòp konsa. M sonje gen moun ki poze m sa k fè kapèt mwen yo pa janm sal. Sa vle di, pou kapèt yo, kisa nou fè? Nan antre kay lan, n ap wè m gen 2 bagay mwen mete la, 2 òdonmen. Nou chanje sandal nan pye nou. Gen sandal nou mete anndan an, gen sandal pou nou sòti. Sa vle di, kapèt ki toujou sal lan, li an rantran pòt lan. Lè w ap antre, se kapèt sa k toujou sal, m toujou ap chanje li. Paske, lè ou fenk antre nan kay la, se sou li ou mete pye w pou chita, pou retire sa k te nan pye w lan, pou w ka pran sa ou sipoze mete anndan an. M pa egoyis avèk pèsonn moun. Si yon moun parèt la, li pwal antre anndan, mwen gen cover soulye, ou pa vle retire soulye w, m pa ka di w, m pa ka oblije w pou retire soulye. Kisa m fè? M achte yon bagay pou kouvri soulye yo. Lè w vini, mwen ba w 2 plastik ou foure anndan soulye ki nan pye w lan. So ou ka antre avèk soulye w. M pa ka egzije moun nan pou l retire soulye chak li vini. M oblije achte cover shoes lan pou l ka mete nan pye l. Se konsa. Men, kapèt ki devan an toujou gen pousyè, li toujou gen ti pay, li toujou gen, li toujou sal. So m toujou ap chanje l, toujou ap netwaye devan paske se la nou antre. Nou konnen menm si nou nan kay lan, i gen pousyè oubyen gen bagay, si nou pral ale nan salon an, kisa nou fè? Nou pran sandal ki te nan pye nou an, nou kite l, nou monte sou kapèt lan. Chanm nan, nou pa antre avèk sandal anndan chanm nan. Menm douch lan, li gen kapèt, nou pa antre avèk sandal nou sou kapèt ki nan douch lan. Sal a manje a menm jan, lè nou pral manje, nou kite sandal nou akote paske sal a manje a gen kapèt sou li. Sa vle di, tout kote ki gen kapèt yo, nou pa antre avèk sandal sou yo. Se sa k fè, kapèt yo toujou rete clean. 1 an, 2 zan, m pa janm lave kapèt. Sa vle di, nou pwoteje afè nou paske nou konnen se nou menm ki pou pwoteje yo. M pa konnen si m reponn tout kesyon, si gen kesyon toujou, m ap toujou fè menm bagay mwen fè an, reponn nan yon videyo. Se konsa. Epi mwen espere m te reponn kesyon pa w la, ou te satisfè. M ap vini avèk yon lòt videyo pou nou nan semèn nan oubyen semèn pwochèn. Mwen te kontan fè ti pale sa avèk nou e tout moun ki ede m avèk chanèl lan. Moun ki pataje, moun ki like, moun ki kòmante, moun ki abòne avèk chanèl lan. Depi m fè yon videyo, m toujou pran le swen pou m di nou konsa ke nou sou kè m, se gras a nou ki fè chanèl la ap avanse. Mwen pa prese ditou. Menm si pa jou mwen gen yon abòne, mwen satisfè, mwen kontan. 2 abòne, mwen kontan. Epi, mwen remèsye zanmi YouTube mwen ki se Belinda. Se premye moun ki mande m fè kolaborasyon avèk li. So, videyo ap vini. Mwen espere lè nou poste videyo an pou nou kite kòmantè pou nou. Epi pou nou al abòne avèk chanèl li an. Paske l ap fè dekorasyon, li fè renovasyon lakay li. Se premye moun ki mande pou nou fè kolaborasyon. Sa fè m plezi anpil e nou deja fè kolaborasyon an, so n ap pran tan pou nou ka poste li. M ap pwofite pou m remèsye, pou m di tout moun ki abòne, ki kòmante, ki like, ki pataje. M gen anpil zanmi Facebook mwen. Lè m lage link yo nan Facebook, lè m pataje videyo m yo, yo pataje yo. Tout moun sa yo, nou sou kè m. Epi, gen moun ki toujou la pou yo kòmante videyo m yo, pou yo di m sa yo santi nan videyo sa m fè a. Se nou menm ki ankouraje m pou m fè videyo, ok? Menm si nou wè m pa fè videyo, M ap pote yon videyo pou nou kanmenm nan semèn nan. Aprè videyo sa, m ap poste yon lòt videyo. Sa vle di, tout moun sa yo, se nou menm ki ede m avèk chanèl lan. Ke mèt se yon abòne m jwenn pa jou, m satisfè. M pa prese, m pa prese ditou. Gen moun ki pi prese pase m, men mwen menm m pa prese. M apresye tout jès nou fè avèk mwen sou chanèl lan. Ok? Nou voye yon ti emoji, m kontan. Tout sa nou fè m kontan. Jodi an mwen te pran le swen pou m te pale avèk nou, pou m te di nou sa mwen santi, epi mwen te di nou kòman kay lan toujou rete clean. Ok? Mwen gen pou m ka fè echanj, m ap pataje tou sa avèk nou lè mwen ap fè echanj yo. Ok, mwen espere m reponn tout moun. Mwen espere nou pase yon trè bòn aprèmidi oubyen yon bòn sware, sa depan de lè ou gen an. Epi n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Bye bye!